Ce que Dieu veut, c'est la sanctification. M salye ou menm ki ap gade videyo a. E m remèsye w pou tan ou. Maten an m vle ankouraje w, ou menm ki gentan konvèti, ou menm ki gentan fè lapè a avèk Kris, ki ap sèvi Bondye, m vle ankouraje w pou w mennen yon vi de sanktifikasyon. Yon vi de sanktifikasyon, se sa l ye. Se vre nou nan mond lan. Toutotan nou nan nati, nou nan kò sa, l ap fò e difisil pou nou pa peche. Men antanke kretyen, nou pa dwe yon pechè konsistan, men pito yon pechè repantan. Se vre w ap pran prekosyon pou w pa peche, men chak fwa ou rive peche, ou dwe wè enpòtans pou w fè apèl avèk san Jezi, san ki te koule pou mwen menm avè w, san ki pa janm pèdi pwisans, ki gen tout efikasite l. Ou dwe fè apèl, envoke san sa pou kapab lave w, pou kapab netwaye w. Pe enpòt de kantite fwa ou peche, byenke w ap fè efò, w ap wè kòman w kapab evite l, men chak fwa pye w ta glise, ou ta tonbe, Pa kite ènmi an k ap fè w konprann ke w pa bon, k ap fè w konprann ke rete atè a ap pi bon, oubyen Bondye p ap tande priyè w. Fè efò pou w leve, mande Bondye padon. Fè l avèk yon santiman de repantans, se vre ou p ap kapab repanti pou kont ou. Anpil fwa nou pran desizyon, nou mande Bondye padon, nou di tèl ou tèl bagay nou p ap janm rekòmanse. Lè se ou menm ki pran desizyon an pou kont ou, ou p ap kapab, men si w mande Bondye pou l ede w, si w di Bondye ou devan tèl sitiyasyon, devan tèl peche ou fèb, pou l ede w a reziste, Senyè ap ede w depi w gen volonte. Chak fwa w tonbe, chak fwa pye w glise w tonbe, ou gen pou devwa, ou gen obligasyon pou w mande Senyè a padon. Apwoche devan l avèk yon kè ki sensè, di l ou regrèt sa w fè a, e, menm jan l di nan pawòl li, li jis e fidèl pou l padone w depi sèlman ou menm ou konfese peche a. Mwen vle ankouraje w, menm jan m te di nan kòmansman, pou w pa gade sou eta oubyen pa tande vwa ènmi an k ap fè w konprann ke nan eta w ye la, ou menm tou w ap rele Bondye, k ap mete mit nan tèt ou ke sa w fè a, Bondye p ap padone w. Nou ap sèvi yon Bondye ki gen lan a la kolè, ki gen anpil konpasyon, yon Bondye ki pini, ki delivre, yon Bondye ki fè gras, yon Bondye ki tande, se li ki di pote fado ki twò lou yo ba li, e l ap ede nou. Si w gen yon fado peche, si w gen yon chaj peche, si w gen yon bagay ki anpeche w mache dwat sou wout la, si w gen yon peche malgre li pa menm peche, yon inikite a tan, chak fwa w fè l, ou kontinye fè l, ou fè l, ou fè l, ou fè l, ou repete l, li kite stad peche, li vin inikite, paske w fè l a plizyè repriz. E inikite yo le pli souvan, yo pa vrèman, se pa yon bagay vrèman w ap kapab, paske pa rapò avèk abitid ke w genyen, ou konprann, le pli souvan w santi w konfòtab ladan l paske w fè l souvan. Ou bezwen mande Senyè a pou l ede w a rache nan ou menm, a retire tout dezi, tout anvi ke w genyen fas a feblès sa. Pou l ede w a kite, paske si w rete ladan l, syèl ou ka difisil, syèl ou ka konplike. E nou tout k ap sèvi Bondye, n ap sèvi l avèk yon bi byen detèmine, pou yon bi byen detèmine, se pou dènye jou, pou l ka di nou, pou l pa di nou deyò chyen, pou l ka welcome nou lakay li. So aswè a, maten an, nou prale wè kòman. Kòman Nou kapab fè tout efò ki posib, m pa konnen ki kantite efò ou te konn fè avan, men m vle ankouraje w pou w kapab ogmante efò w pou wè kòman w kapab mennen yon vi de sanktifikasyon. Chak fwa w peche, ou avanse kote Senyè a pou mande l padon avèk asirans, avèk esperans ke l ap ede w a kite, l ap ede w a repanti. Paske repantans, dabò ou bezwen volonte, men se Senyè a ki pou ede w. Mande Senyè a pou l koupe tout atirans ke w genyen avèk lemal. Paske l rele nou pou n fè sa ki byen. Mande l nan priyè w repantans ke w pral fè maten an pou li ede w a rayi sa ki mal, wi, pou l ede w a rete lwen, a distanse, pou l distanse w de tout sa ki nan mond lan, ki pa pou ou antanke kretyen. Nou pral mande pou l fè yon travay espesyal nan lavi nou. Nou pral fè yon priyè, yon short priyè de konfesyon. Nou pral mande Senyè a pou l ede n a rete pre lakwa. Pou l ede w, pou l kenbe w, menm jan salmis lan di, pou l kenbe w toujou okipe, pou pa janm gen tan pou ede lemond akonpli anyen an pwomès li, pou pa janm gen tan pou ede lemond, pou pa youn nan moun k ap kontribye pou lemond, I mean, pou wayòm ènmi an fonksyone. E chak fwa ou komèt yon peche, chak fwa ou fè yon bagay ki mal, ou ede ènmi an fonksyone. Ou fasilite ènmi an a kontinye nan aksyon l oubyen kontinye nan wayòm li. Ou fasilite ènmi an a fè travay li pi byen. Mande Senyè a pou l ede w pou w kapab viv yon vi ki pwòp, yon vi ki nan volonte l. An depi de tout, toujou renmen di sa, de tout, san tout inik, tout peche ke David te fè, pa rapò David se te yon pechè repantan, David te toujou ap mande Senyè a padon, ap mande Senyè a gras. Sa pa t anpeche, malgre tout sa ke l te fè ki mal, Senyè a te jwenn li selon kè l. Senyè a te deklare jwenn David selon kè l. David te adiltè, David te asasen, pou l te fè san Uri koule. David te fè anpil peche, men pa rapò a senserite ke l te gen nan konfesyon l, Senyè a te jwenn li selon kè. Aswè a, maten an, m pa konnen konbyen fwa ou tonbe, ki kantite peche ke w genyen ke w pako konfese. Men pandan w jwenn chans lan fè l, pou Senyè a kapab fè wout li, pou l kapab jwenn ou kòm yon enstriman, pou l kapab jwenn ou kòm yon veso ki pwòp, pou l ka itilize w. N ap fè yon kout priyè de konfesyon. E ou pandan w ap gade videyo a, ou ka pa bezwen leve, I mean, leve vwa w, men nan kè w, di Senyè a pou l padone peche w, pou l ede w a mennen yon vi, yon vi ki nan volonte l, yon vi ki fè l plezi. Dye fò e gran, Pè etènèl, n apwoche kote w nan lè sa a, nou vin plede koupab. Nou vin mande w padon pou tout sa ke nou fè ki mal, padon pou peche frè n avèk sè nou yo, padon pou inikite nou yo. Nou konsyan, mon Sovè, nou pa fè sa ki bon devan zye w. Nou mande w tanpri souple, lave nou avèk san w ki te koule, san sa ki pa janm kowagile, ki gen tout pwisans, tout efikasite l, ki kapab pirifye kè nou, lave nou, rann nou pwòp ase pou n kapab nan gou w, pou n kapab, chè Senyè, nan fason ke w vle nou, wa va jwenn nou kòm yon veso ki pwòp, kòm yon enstriman pou itilize nou. Lave kè chak byeneme ki santi yo fèb, ki santi yo sal fas a yon inikite, fas a yon peche. Nou mande w tanpri, ou pa al antre an jijman avèk yo. Wa va jwenn yo yon lòt fwa ankò nan gou, nan fason ke w vle pou yo ye a. E ènmi an pa jwenn yo kòm yon pòt a sòti. Ènmi an pa jwenn yo kòm yon atou. Chè Senyè, ènmi an pa jwenn yo kòm yon enstriman pou itilize.